Bondye, nou kontan pou nou antre lakay ou nan minit sa, pou nou salye ou nan presye non Sovè e Senyè n Jezikri. Se ankò yon privilèj ke Bondye akòde nou pou nou reyini autour de la table spirituelle de Dieu e n ap wonp ansanm le pain de la parole de Dieu. Kòman nou ye? Nou espere ke w trè byen nan Jezikri. Ebyen, nou vin pale ou de yon bèl istwa. Yon istwa la kote Bondye, aprè ke nou te pèdi kontak avèk li akoz de la désobéissance, ebyen, li rann li posib ankò pou nou kapab rekonsilye ansanm avèk li, ebyen, atravè yon kado ke l fè limanite, ki se Pitit li, Senyè Jezikri. Li menm ki te vini, daprè Jan chapitre 3 vèsè 16, ebyen, pou l te kapab retire penalite kòlè Bondye ki te sou nou, pou l te kapab fè nou zanmi Bondye ankò, fè nou pitit Bondye ankò, fè nou vin fè pati fanmi Bondye. Nan Jan chapitre 17, le verset 3, nou li ke lavi etènèl se ke nou dwe konn Bondye kòm sèl Dye e Jezikri, Sovè nou ke li voye pou nou menm. Pa gen lòt fason nou ka konnen Bondye ke atravè Pitit la, Jezikri. E se sa k fè li di se pou nou gen lavi etènèl lè nou konnen Jezikri. Jezi menm di se li menm ki gen, ki se lavi etènèl la, ki gen lavi ki p ap janm fini an. Ou konprann? So, lè nou konnen Jezi, nou konnen Bondye. E kijan nou konnen Jezi? Èske nou konnen Jezi paske nou site non l? Èske nou konnen Jezi paske nou fè pati yon relijyon? Èske nou konnen Jezi paske nou gen Bib nan men nou? Non. Kijan nou konnen Jezi? Ebyen, daprè Sòm 25, 4, li di, Seyè, fè m konnen vwa w e fè m konnen wout ke m dwe mache a. Enben, se lè nou konnen lalwa Bondye. Se lè Bondye anseye nou kòman pou nou sèvi l, kòman pou nou mache avè l. E se lè sa nou konnen Bondye, paske se lwa Bondye sèl ki fè nou konnen Bondye. Men, pou nou konnen Bondye, fò nou toudabò vini pitit Bondye. Wè, fò nou refèt nan Bondye. Kounye a, Bondye ap ba nou yon lòt kè, l ap ba nou yon lòt panse, l ap fè nou reflechi yon lòt jan. Kounye a, n ap kapab fè volonte Bondye. So, konnen Bondye, sonje sa, se konnen lwa l, se obeyi kòmandman l, se mache daprè presèp li, se imilye nou devan l, se tande vwa l lè l pale avè nou. Pawòl Bondye dwe yon limyè sou wout nou. Pawòl Bondye dwe ap eklere nou nan tout sa n ap fè, yon fason ke pou nou pa tounen viv nan tenèb peche la kote Bondye retire nou. Aswè a nou vle fè w konnen ke, ebyen, konnen Bondye pa lòt bagay ke konnen lwa Bondye, obeyi kòmandman Bondye, fè sa Bondye mande. Se konsa moun konnen Bondye. Pa gen lòt fason ankò. Se byen malere ou wè moun ki di yo konnen Bondye e yo ap viv nenpòt kòman, yo fè nenpòt bagay. Lè konsa, se nan bouch moun nan di l konnen Bondye, men l pa pwouve ke l konnen Bondye atravè aksyon li. E se nan aksyon nou tou wi moun ap wè ke nou konn Bondye. Paske aksyon nou ap diferan de aksyon lòt yo, e lè sa lòt yo ap wè Bondye nan lavi nou. Paske y ap mande poukisa nou pa fè menm bagay avèk yo, poukisa nou pa aji menm jan avèk yo. Pandansetan, nou se moun menm jan avèk yo. Men se paske nou konnen Bondye, se paske limyè a nan lavi nou, se paske tenèb pa ka demere lakay nou ankò. So, akoz limyè sa ki toujou ap briye. So, pa bliye konsèy nou pote pou ou menm nan minit sa. Konnen Bondye se konnen lwa li. Bondye di si w renmen m, gade kòmandman mwen yo. Alò, kijan nou konn Bondye? Nou konn Bondye nan Jezikri. Nou konn Bondye nan lwa Bondye ke n ap obeyi, n ap aplike, n ap soumèt avèk li. Konsa, Bondye va glorifye nan tout sa n ap fè. Nou te kontan avè w pou n te pase moman sa a, e nou espere avè w ankò lè Bondye va pèmèt. Ke Bondye beni w, pase yon bòn nwi. Se te Frè Samuel Ostay avèk emisyon Konesans sou pawòl Bondye. Babay.